Kole avèk FOPAC ak divès lòt òganizasyon popilè de baz tankou Geto Rasanble, tankou MP3, Raspam, salye popilasyon ayisyèn nan, patikilyèman popilasyon Pòtoprens lan, e l ap pwofite okazyon sila a pou denonse move sitiyasyon peyi a ap konnen jounen jodi a, epi tou sansibilize popilasyon an sou nesesite ki genyen pou yo pran desten yo an men, nesesite ki genyen pou yo di non ak tout deriv pouvwa Mateli Gagòt la, non ak tout move lavi, non ak grangou, non ak mizè, non ak chomaj. E jounen jodi a n ap konstate se pwopagann k ap fèt nan pouvwa sa a, se mache y ap mache sou enstitisyon leta yo, lan fè yo tounen bwat pou regle zafè fanmi yo avèk ti zanmi yo. Jounen jodi a nou wè se pwopagann k ap fèt tou pou yon latriye ti pwogram bidon, tankou Ti Manman Cheri, Ti Manman Doudou, Kore Plantè. An reyalite yon seri pwogram ki pa ka pèmèt popilasyon an reponn avèk bezwen reyèl li, bezwen ke li bezwen pou l viv tankou moun. Enben, pa rapò ak sa a, nou menm anndan òganizasyon etidyan yo, lòt òganizasyon de baz yo ki met tèt yo ansanm, ki fè solidarite, n ap lanse yon gwo apèl bay popilasyon ayisyèn nan pou nou patisipe, pou nou pote kole nan gran mobilizasyon k ap fèt demen madi 15 avril la, pou nou di non ak tout deriv, pou di non avèk pouvwa diktati, pou n di non ak grangou, non ak chomaj, epi n ap di tou aba Mateli, aba Lamòt, paske di aba Mateli, di aba Lamòt, se di aba mizè, aba gaspiyaj, aba koripsyon, aba grangou. Ap salye laprès, ap salye popilasyon ayisyèn nan, e l ap tou pwofite okazyon sa a tou pou l voye tout senpati li, pou l voye tout kolaborasyon l ak Radyo Tele Zenith ki twouve l nan gwo difikilte ak pouvwa malfini gagòt la. Nan moman sa a tou, Geto Rasanble ak tout lòt òganizasyon de baz yo voye yon gwo kokennchenn kout chapo pou Michel Malfini ak Laurent Gagòt, lefètke depi 3 zan, nan tout pou la premyè fwa yo, yo resi di yon premyè fwa ki verite. Nou ba yo yon gwo kout chapo, lefètke yo gen lekouray pou l desann Okay pou l al di pèp la, nou fimen tout lajan peyi a. Pou l al di pèp la ke lajan peyi a, li fimen, pa ret ankò. Nou krak kòb peyi a, pa ret lajan ankò. Lajan Petro Caribe a, nou fimen l. Lajan DGI yo, nou fimen yo. Lajan ladwàn nan, nou fimen l. Nou di pouvwa malfini an mèsi, lefètke li gen lekouray pou l al di moun Okay mèsi tou, lefètke nou te kraze brize vil la pou nou te voye m monte. Jodi a m vin anonse nou ke mèsi lefètke nou te kraze brize pou nou te voye m al dechèpiye, pou nou te voye m al vòlò. Enben jodi a m vin anonse nou ke reyèlman m fin fimen tout lajan peyi a, donk si nou vle, n a rekraze brize ankò pou nou voye m ale. Donk geto yo met tèt kole pou yo di pouvwa malfini an mèsi anpil pou verite sa a. Men nou menm n ap ret tann kèk verite nan men Michel Malfini tou, n ap ret tann Michel Malfini desann Okap, n ap ret tann li desann nan Grandans pou l al fè popilasyon an konnen ke mwen se yon kidnapè, mwen se yon krakè. Paske gen 3 verite pou pouvwa malfini gagòt la bay popilasyon an, donk nou remèsye l lefètke li bay youn. N ap tou di pouvwa malfini gagòt la, kòm etan done pa gen lajan, donk nou menm sektè popilè a, nou pa pral nan oken eleksyon chanpwèl k ap òganize pa malfektè, pa krakè, pa vòlè, pa piyajè. Ansyen militè. Paske sektè popilè a pa pral nan oken eleksyon ke se Roro Nelson k ap bay rezilta a, ki pral anonse ke se tèt kalalou k depite, se tèt kalalou k senatè, se tèt kalalou ki majistra. Donk, pou tout konsta sa a ke geto yo fè, geto yo di jou k ap demen madi a, kare bare tout sektè konfondi pral pran lari a pou di ni malfini, ni gagòt, tòtòt la fini. E ke obligatwaman yo gen 2 chwa, swa penitansye ou yon avyon nan èpòt entènasyonal Mayi Gate. Paske nou deside, e sèt fwa si, mobilizasyon an pral fèt san pran souf. N ap chofe jarèt demen, nou mande tout sektè, tout sektè ki ap souse san yo nan bare peyi a ak tòl wouj. Pandansetan, se nèg pouvwa k ap antre dèyè tòl la pou al fimen, paske pa gen anyen k ap regle anndan tòl wouj la. Donk nou di yo nou bouke, menm jan yo menm yo te bouke, enben nou pral kòmanse travay la pou yo demen si Dye ve, nan ede yo mare pakèt yo pou yo bay peyi a, e lè sa pou nou rederape nan yon lòt peyi tou nèf, san krakè, san kidnapè, san malfektè, san vòlò. Donk, non pa m, se Descollines Miché Guédet, kòdonatè jeneral Geto Rasanble. Toutotan Granmèt la pa make n bourik, se toutotan n ap kwape malfektè, kidnapè, malfini, gagòt, tòtòt. Rasanbleman 100 pèp anyen menm ki sòti nan komin Kafou. Nou salye laprès lokal ak entènasyonal. E n pwofite moman an pou n gen yon mo dankourajman pou laprès lokal la k ap pase yon moman difisil anba diktatè yo rele Michel Martelly a. Espesyalman Radyo Tele Zenith ki nan moman ki difisil. Aprè anpil konsta ke nou fin konstate anndan peyi a kote Laurent Lamothe, Prezidan Martelly kraze peyi a, detwi peyi a, se kidnaping pasi, kidnaping pala, se vòl, se koripsyon, se al lage prizonye nan prizon e al lage kidnapè nan prizon. Aprè tout konsta sa yo, nou menm nan RASPAM, plis divès lòt òganizasyon ankò, ki se MELAH, ki se Geto Rasanble, nou kore kare bare manifestasyon FOPAC ap òganize demen si Dye ve, ki 15, pou nou mande depa pouvwa malfini gagòt la. E nou mande osi pou yo libere prizonye politik yo, paske nèg yo pa gen anyen serye y ap regle nan peyi a, nèg yo se kraze y ap kraze peyi a. Pou m fini, E nou wè chib li langwa fèmen m ap repete pawòl selèb sa a. Moun ki vle kidnaping, vòl, koripsyon, touye jij, kraze peyi, ranje yo bò kote Mateli. Moun ki vle peyi a libere, aba kidnaping, aba grangou, aba ti manman cheri, aba ti papa doudou, ranje yo otou de pèp ayisyen an, paske vle pa vle, wè pa wè, jan l vle l la, fò nou debarase peyi a de diktatè yo rele Michel Martelly a. Mèsi.